Hello mes amours, hello mes amours, sa k ap fèt, sa k ap fèt nou anfòm. Jan w ap gade sou ekran la, mwen te gen yon patnè ki te ekri m, ki te mande m enfòmasyon kòman m kapab rezoud pwoblèm sa pou li sou WhatsApp. Chak lè li aktive, enstale WhatsApp li, li pa jwenn solisyon avèk li. Avèk mwen te jwenn yon moun ki te kòmante tou anba yon videyo ki te mande m videyo sa kèk jou tou wi, men m pa vin, m pa t raple m de videyo a, m pa t chonje l, m pa t vin avè l. Men tou pandan misye ekri m li di m sa, se lè a m vin chonje sa tou. Ok. Anben solisyon an mwen te wè se plis enpòtan pou m te fè yon videyo ki pale de sa pito. Ok, jan w ap gade a la, pwoblèm sa, nou pral chache pou nou rezoud pwoblèm sa. Ok, jan san pa rete, nou prale la, ou pral klike sou WhatsApp k ap ba w pwoblèm nan. Ou te kapab ale sou paramèt tou, w al fè sa. Men n ap klike sou WhatsApp la. Sou WhatsApp k ap ba w pwoblèm nan, ki pale nimewo a, n ap klike sou li 2 segonn. N ap klike sou li sou 2 segonn. Lè w klike sou li sou 2 segonn epi l ap parèt konsa. Lè l parèt konsa, w ap klike la kote nan ti sin sa la, kote w wè ki di enfo, enfo, enfo apli. W ap klike sou li. Epi l ap vin parèt konsa la ba ou. Lè l parèt konsa la ba ou, w ap chache kote ki make estokaj. W ap klike la sou estokaj. Epi lè w rive la konsa, w ap siprime, ou wè kote ki di effacer le cache. Ou siprime l, ou di kote ki di effacer le stockage. Ou siprime l toujou, ou siprime l. Epi w ap fè back. Epi lè w rive la konsa, w ap klike kote ki di otorizasyon. W ap klike sou li. Kounye a w ap mache ba tout pwomosyon sa yo la, w ba tout aksè. Ok. Bon, mete w ap otorize tout kontak, otorize tout. Ba tout aksè afich, otorize. Afich, otorize, mizik, otorize, foto, otorize, apèl, otorize. W ap ba tout otorizasyon. Jan w wè m ap fè a. Ok, jan w wè m ap fè a. Epi w ap ba l aksè la toujou, ou ouvri sa, ou ba tout aksè nèt, ok. Otorize, rete 2 toujou, otorize. Otorize. Ok, lè w fin ba tout otorizasyon la, lè w fin ba tout otorizasyon la kounya la, kisa w fè kounya w ap fè back. Lè w fin fè back, kounya la w p ap fè anyen ankò, kounya w ap pran klike la, w ap menm fè, w ap vin klike la sou ouvri, w ap menm fè back. Klike la sou ouvri. N al tou voye sou WhatsApp la la. Ok, kounya w pral enstale WhatsApp la kounya, n ap fè kontinye. N ap fè kontinye. Epi kounya w ap mete nimewo telefòn nan. Mete nimewo pa m nan men menm. Ok, fin mete nimewo pa m nan epi m fè swivan. M fè ok. Epi lè w rive la konsa, si w wè li pa rezoud, si w wè pwoblèm nan pa rezoud, ou p ap fè anyen ankò. Kounya w prale sou Chrome kounya. Lè w rive la, epi w ap ekri kontak, w ap ekri kontakte WhatsApp. W ap vin fè kontakte WhatsApp la la, epi w ap klike sou opsyon sa la. W ap klike la. Epi lè w rive la konsa, w pral ranpli done sa yo. La w ap mete nimewo telefòn ou la. Nimewo telefòn ki gen pwoblèm nan. Ok. La w ap mete yon adrès email. La w ap tounen mete menm email la la ankò, w ap konfime l. Epi la yo di w konsa ki telefòn ou gen, w ap retire l la, w ap mete l sou Android. Epi w ap desann anba. Lè w rive la, w ap ekri yon mesaj la. Lè w rive nan dènye fen an la, w ap ekri yon mesaj. Si w vle, ou ka ekri menm mesaj la tou, met nimewo w ladan. Epi apre sa, w annik fè tape anba, w fè swivan. Apre w tape la ankò, di envoyer une nouvelle version. Ou klike sou li. Epi tout bagay fini la nan 24 èdtan. Nan 24 èdtan WhatsApp ap reponn ou, l ap ba w tout otorizasyon sou WhatsApp la kòrèkteman. Ok, nou te di w konsa, WhatsApp ap voye, ap reponn pwoblèm nan nan 24 èdtan. Li pa tann 24 èdtan, li voye mesaj ban mwen imedyatman. Ok, n ap klike sou Gmail la pou n al gade mesaj yo voye pou nou. Ok, sa se mesaj li voye pou mwen an. Ok. Ok, sa se mesaj la li voye pou mwen an. Ok. Ok, n ap tounen sou WhatsApp la ankò, nou pral eseye aktive li kounye a pou nou wè ankò. Ok, n ap mete, n ap klike mete nimewo a ankò. N ap fè kontinye suivant. N ap fè ok. Ok, kounye a la n ap eseye mete kòd la, nou wè l pase trè byen. Ok, n ap eseye mete kòd la. Se 760 806. Ok. Egzakteman, jan w ap gade a la, w ap wè tout bagay ok la. Epi n ap fè suivant. Ya, epi se jan w ap gade a la, tout bagay mwen gentan ok la, sou WhatsApp mwen la, tout bagay mwen anfòm, gentan enstale konsa. Epi se konsa w kapab rezoud pwoblèm sa patnè m. Jan w wè m fè l la la, swiv videyo a byen kòrèkteman. Tchaw tchaw, n ap wè yon lòt videyo ankò. A la pwochèn.